Senk tip de fanm, si w se yon gason k ap chèche yon relasyon ki stab, yon relasyon ki serye, yon relasyon ki bezwen pwoteje tèt li, swa k sot pran yon move kou, ki pa vle reprann ankò, ki pa vle blese, 5 tip de fanm pou evite. Nimewo 1, si fanm nan fèk soti nan yon relasyon, e relasyon sa ke l fèk soti ladan l lan, ou estime ke li poko geri. Paske w ap konnen sa, vin pale ansanm avèk moun nan, li toujou bezwen pale de ex li, donk sesi te pase, sela te pase, miche se chyen, bla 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 bla, kwè dèk. Sa vle di se yon moun ki poko geri. Chak jou mwen di sa. Depi w wè fi an, tout tan l bezwen voye pwen sou ex li, l anvi chante, l bezwen sesi, l bezwen sela, se yon moun ki pa geri. Ditou pa. Paske fanm ki gen matirite a, li admèt ke li pase etap sa, li chanje etap, li pa ak moun sa ankò, moun sa mouri pou li, li just fini. Sa pa gade l sa, si moun sa rich, sa pa gade l tou si moun sa pòv. Men afè a pa tire atansyon, l anvi di sesi, l anvi di sela, nan. Ou ap jwenn sa nan. Ditou. Ay, sa a se yon fanm ke pou evite paske li poko geri, li poko kite ak ex li. A nenpòt kèl moman la ou ka wè ke ya li, yo, yo, se jis jwe yo t ap jwe epi ou menm malchans pou ou ki vin antre, ki gentan ap bay ou, ki gentan ap envesti epi pou ryen. Si w se yon moun ki bezwen relasyon seryez jan mwen di an, ki ap pwoteje kè l paske l blese deja, evite stil de fanm sa. Dezyèm tip de fanm, se fanm ke ki toujou disponib sou tout rezo sosyal yo nèt. Ou ekri l w ap jwenn li. Altiro. E sou tout sit de rankont moun k ap chèche nèg, li sou tout. Pa kont li gen yon moun nan vi l. Menm si ke mwen menm mwen souvan di sa, gen de angajman ou gen ansanm avèk, gen de relasyon ou gen san angajman, ou pa di tèt ou ke w nan relasyon. Sa mwen menm chak jou mwen di l ke gen de jan w ye ansanm avèk nèg la, jan w renmen ansanm avèk nèg la. Sa pa fè l ni cho ni frèt, l ap mande fanm nimewo telefòn ni tout lòt fanm nimewo telefòn tout tan, li pa prezante w avèk pèsòn, li pa gen pyès plan, pyès pwojè ansanm avè w, la ou pa ka ap kache tèt ou, sere tèt ou pou li, tèt ou ka ret nan men w. Wè, ou gen dwa pa al kouche sou nèg la, tou sa. Men afè w sere tèt ou, pa eseye chache konn lòt moun, konn lòt moun, pale ansanm avèk lòt moun. Donk, pou wè egzakteman si toutfwa sa pa mache, oubyen nèg sa pa ba w regle anyen pou li, pou konnen kote w ap file kò, kote w ap jete w, m pa ba w konsèy sa. Men, depi w wè fanm nan, jan mwen di an, li sou tout sit de rankont, tout kote moun ap chèche, tout gwoup y ap bay moun, tout gwoup moun ki selibatè, y ap bay moun nèg, tou sa li ladan yo, li nan tout. Ou mèt kòmanse veye kò w paske si ti kò w pa bon, se jete w pase w pa la. Twazyèm bagay moun sa a genyen, se yon moun ki materyalis epi li p ap fè anyen. Li p ap fè anyen epi l se yon moun ki materyalis, tout bagay, li gen zizi pou tout bagay. Li gen zizi pou moun ki al Dubai, pou moun ki sesi, pou moun ki achte tèl bagay. Kwè de li p ap travay, li pa renmen biznis, tout sa. Sa k ap ba ou yo? Moun sa pwoteje tèt ou ansanm avè l paske e jan mwen souvan di an, kan fi an gen twòp nesesite, li pa kwè nan pwòp zèl li, ou pa ka reponn ansanm avèk sa, ou mèt te fè nenpòt sa w ka fè an. Depi w pa ka reponn avèk nesesite, w ap pran zoklo. E gen de jan w ye antanke gason, gen de jan w soti lwen, gen de jan se efò w ap fè, ou menm rive kote w vle rive an. Gen moun ke w pa mete nan vi w. Lè fi an gen twòp nesesite, ou gentan konnen w pa ka reponn ansanm avèk sa, chache yon kote w met dèyè w. Chache yon moun ki ale ansanm avèk ou, paske w pap kapab. Dada pa la w. Jan mwen di w lan, moun nan gen nesesite e li pa kwè nan pwòp zèl li, li pa kwè nan travay. Lè m di li pa kwè nan pwòp zèl li, sa vle di li pa kwè nan travay, li pa kwè nan biznis. Sa k pral reponn avè yo pou li? Daprè ou menm. Sa vle di nenpòt opòtinite ke l jwenn, k ap ba l bwas pou l jere sa l bezwen, l ap file l ale. Epi sa w tande a la ou menm, ou pase alo, yo pa menm sonje egzistans ou menm. Katriyèm bagay, se yon moun ki pa janm bezwen prezante w ak pèsonn. Ou ka avè l la, ou te avè l sèt, ben li kwaze ansanm avèk yon lòt moun, li di w sa se zanmi m. E depi w wè fanm nan ale nan baz sa, konnen ke ou poko asire. Paske kant fanm nan asire ansanm avè w, fanm nan renmen w, li asire avè w, li pran w o serye, e pa ou menm k ap pral karese l fè pou fè fè konesans blablablabla. Li anvi fè w pale avèk tout moun ki enpòtan pou li. Lè yo parèt yon kote pou l montre ke sa se nèg mwen, sa se nonm mwen, tout sa, nan jès li, nan sa ke l ap fè, nan sa ke l ap di, tout sa, pou yo wè sa se bout nèg li. Men kant ou wè nèg, fi an, li pè pou moun wè w ansanm avè l. Li pè di sa se mennaj mwen, l ap di w, ya, sa se yon zanmi. M prezante w entèl, se zanmi m. Ou pa asire baz. Jan mwen di w la si ti kò w pa bon se jete w rapid. Dan le ka kontrè w ap pran w ap pran tèlman yon gwo so. W ap pran tèlman yon gwo so ke li ka difisil pou menm leve. L ap difisil pou leve. Senkyèm bagay lan, se yon moun ki toujou bezwen plis atansyon. Lè m ap di plis atansyon, se pa paske nou, sa konn sifi pou nou vreman. Paske plis ou montre nou ou renmen nou, plis ou montre ou devwe pou nou, plis w ap fè sakrifis pou nou, plis se plis ke nou wè ke ya, ou enterese ansanm avèk nou. Lè m ap mande plis atansyon, lè m ap di w se yon moun ki bezwen plis atansyon, sa vle di se yon moun ki pa janm satisfè jan w ye ansanm avè l. Ou te rele l a dizè l estime depi a setè w te sipoze rele l. Pa kont, li konnen trè byen ou nan travay. Sa vle di li envante nenpòt diskisyon, nenpòt kote ke li ye an, li just vin mete l pou l fè w konprann ke se ou menm ki pa yon bon gason, se ou menm ki pa trete l byen, se ou menm ki mal aji ansanm avè l, se ou menm ki pa t dwe konsa ansanm avè l. Se ou. Lè konsa pwoblèm nan se paske son moun ke ki vid psikolojikman palan, ki vid, sa vle di li bezwen yon moun ki pou konble l, li bezwen yon moun ki pou fè l santi l moun, li bezwen yon moun ki pou fè l santi l fanm. E moun sa gen du mal a rete pou kont li. E la l di an. Li gen du mal a rete pou kont li. Ou ka fè on semèn, sitou ansanm avèk nèg, depi yo fache avèk fi an, e kòmsi yo te kite l la. Yo fè on semèn, yo fè on mwa, yo pa pale a fi an. Ou mèt kwè m, nan moman sa a, w ap bèdè pran zoklo. Ou gen chans pou relasyon tou kraze, li jwenn on lòt moun ki pi enterese ansanm avè l, oubyen l al ba on moun, on lòt moun, on lòt bagay, oubyen on moman feblès, on moun itilize on moman feblès li la, tout bagay fèt paske ou menm ou pa t la. Jan mwen di w la, paske moun sa psikolojikman palan, li gen on vid, li bezwen on moun pou ede l konble vid sa. Tout tan fò w ap pale ansanm avè l, tout tan fòk ou te la. Why? Sa vle di 5 tip de fanm sa yo m sot bay la. M si e sèten ou tande tout nèt. Evite mete yo nan vi w si w bezwen, si w ap pwoteje tèt ou, ou pè blese. Si w pè blese, ou te blese deja oubyen ou poko konn sa, ou konn tande yo di l di ou pa vle antre ladan l. Donk evite foure w nan kòlèt moun sa yo. Paske nenpòt jan n ye a, nenpòt okazyon moun sa a jwenn nan l ap twonpe w. Nenpòt okazyon ke l jwenn nan l ap kite w. Paske avè l ou pa gen yon asirans. Depi w asire avèk moun nan, tout bagay fèt otomatik, ou santi sa. Ou konprann sa nan langaj li, ou konprann sa nan reyaksyon l, ou konprann sa nan zye l, nan bouch li, nan chak ti jès ke moun nan fè, ou konprann sa. Paske kan gen lanmou yon kote, tout bagay otomatik, ou pa fòse anyen ditou. M pa ka fè videyo a pi long ke sa. Lè w fin gad videyo sa, por favor, kite yon ti like ak yon ti kòmantè pou mwen. Yon ti like, yon ti kòmantè. E sitou, pataje l. E si w poko menm like paj sa, sa w ap tann pou like yon paj konsa, hein? E pa moun ki pou di w ke paj la enpòtan pou like li. Like paj la baz. Like paj la. Ciao.